Ok, dènye mesaj pou jodi dimanch la. Tout moun ki Ozetazini ki kalifye pou ka vin sitwayen, silvouplè, file pou ka vin sitwayen de Ozetazini. Men mesaj sa se pou moun ki pa file taks yo. Paske ou konnen si ke w ap file pou sitwayen oswa kenenpòt aplikasyon ke ou menm ou sipòte yon moun, fòk ke ou voye kopi taks ou avèk aplikasyon sa. E si ke ou pa file taks, sa ap yon gwo pwoblèm. Gen anpil moun deyò a ki gen 1 an, 2 zan, 3 zan ke yo poko file taks, oswa yo dwe anpil kòb sou taks yo paske yo pa peye taks chak ane. Si ke ou menm nan batiman sa, oswa ou konnen yon moun ki nan batiman sa, fòk ke nou ranje sa avèk IRS avan ke ou file pou vin yon sitwayen. Rele biwo a paske nou ka ede w avèk sa. Nou genyen yon tax consultant ki ap travay avèk nou nan biwo a, epi li menm li ka ede w pou ke dosye taks ou ka byen, pou ke nou ka kontinye avèk aplikasyon citizenship ou, oswa lòt aplikasyon ki mande pou taks ou an òd. Ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph. Alò, si ke ou gen plis kesyon sou sa, silvouplè ekri m, oswa pi bon, rele biwo a. Nimewo telefòn nou sou paj profile la. Apre de sa, pase yon bon dimanch. Ciao!